Aktyèlman la, Shabba, ou a 2000 moun k ap gade w la. Ou nan cho. Nan cho nan tout ti visye, ou a 2000 moun k ap gade, 2100 moun k ap gade w la. Mezanmi, pataje live la paske m pral ban nou bagay. M pral ban nou bagay. E nou konnen jan n fè cho sa isi an, m pral ban nou chans tou pou n pale avèk Shabba nou. Paske nou kreye Shabba, Shabba e pou nou l ye. M pral ban nou chans pou n rele pou n pale ak Shabba tou. Ok, Shabba, gen anpil pale anpil deyò a patnè pa m yo di m ke ou gen yon dezòd, gen yon akizasyon, paske mwen m poko ka konfime l, gen yon akizasyon koze diri ke pou mizik bingo sa ou lage nan tout, nan men tout animatè, anpil animatè an Ayiti, ou lage l nan men anpil animatè, nan yon pakèt bann radyo, kòmsi m ta di w pou bòykote Djakout, pou sèlman pouse bingo, pou sèlman pouse ekip. E koze dosye diri sa w ap bay animatè pou kapab pwomote ekip lan blòdè, e ki avi w sou sa blòdè pa m? Ban m di w, e afè diri an, e pa gen depo diri, m pa vann diri, m pa gen pwovizyon alimantè. Ok. E pa gen kote m ta pral jwenn konbyen sak diri pou m bay animatè de radyo tou. M t ap trè derespektan tou pou m ta rele yon animatè de radyo pou m di l m ap ba l 5 sak diri, m ap ba l 10 sak diri pou l fè pwomosyon pou mwen. E pou Djakout. Pa gen bagay konsa. E menm k ap kouri di m te bay diri e pou bay kote Djakout lan, li te mande espòt diri an, yo pa ba li l. Kiyès? Ki animatè? Ou mèt site non li, se a tout ti vis li ye. A tout po, a tout ma, a tout grenn. M pa site non vagabon. M pa site non vagabon. Ou pa site non vagabon. Genlè e pye poul wi, genlè e pye poul. Se yon destriktè li ye, se yon nèg k ap detwi moun, se sa l fè pou vi l, menm pitit li l detwi. M pa bezwen di w anyen. Oh, mwen gentan wè kiyès. Oh, gentan wè kiyès. Ok, so. Oh, misye te mande, misye te mande diri. Misye te mande youn. Ou konnen, ban m ba w, men kijan, ban m ba w balan byen. Se yon kontra m siyen avèk yon diri ki rele diri Amira. Ok. Mwen siyen yon kontra anyèl. Sa vle di, y ap peye m chak mwa, y ap use mwen sou billboard, fè spot, audio, videyo, pou yo fè pwomosyon diri an. Kounye a, mwen menm ki byen avèk anpil jounalis ki nan biznis lan, yo mande m èske m ka ba yo kontak yo, èske m ka bay kontak kèk jounalis pou yo siyen kontra avè yo pou vann pwodui an. Ok. Men se nòmal, nèg la se travay l ap travay, gen anpil jounalis k ap travay nan radyo ki gen kontra avèk konpani pou vann pwodui an, pou vann pwodui an. Pa tout moun ki gen kapasite sa non, pou yo ba w kòb pou vann. Yo ka siyen yon kontra 3 mwa avan, wè ou pa vann li byen epi yo kanpe kontra. Se pa tout moun ki gen don sa. Ok. Ok? Mwen menm m konn siyen anpil zanmi ansanm avè anpil nèg mwen konnen. Epi m rele yo, m mete yo an kontak avèk konpani an. Se pa mwen ki peye nèg yo, se konpani an ki bay nèg yo chèk mwa rive, se pa mwen ki peye nèg yo. Epi, men kounya, lè nèg yo fin siyen kontra, tout nèg yo ap lage diri an sou fowòm, Facebook, bagay sa yo. Misye wè, misye di yo, lage m nan diri sa non. Nèg yo di, Shabba gen, li di, a, m pa ladan l, li p ap ban mwen l. E sa k fè l al pale koze. Ou pa bezwen site non, paske si m site non Guy Wewe, m ka site non Laplanta. Sa vle di Laplanta mande diri a, nou pa t ba li l, epi misye kòmanse voye monte, se sa? E pa ou k site non l, e mwen k site non l. E mwen k site non l, e pa ou menm. Guy Wewe, pa met Guy, non, pa met Guy Wewe nan nivo moun sa. Non, m pa met Guy Wewe. Mwen di si m site non Guy Wewe, m ka site non Laplanta. Isi a e tout ti vis. Non, nan sans, m pa vle met Guy Wewe nan. Non, Guy Wewe pa nan koze diri. Non, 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 ditou pa. Mwen di w. Se pa pwoblèm. Guy Wewe se zanmi m. Guy Wewe se zanmi m. Non, nou pa nan Guy Wewe la. Non, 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 non. Tande, Shabba, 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 Shabba. Tande, Shabibi. Nou pa nan Guy Wewe la. N ap pale w de Laplanta. Mwen di w si m ka site non Guy Wewe, m ka site non Laplanta tou. Paske isi a nou menm nou site non tout moun. Guy Wewe se yon jounalis. Moun w ap pale a se yon destriktè li ye. Se yon moun k ap dòmi sou sofa kay moun. Oh! Ay kay moun l ap dòmi? Ou pa ka pale m de, ou pa ka pale de Guy Wewe. Guy Wewe se yon moun ki fè tèt. Pa mete Guy Wewe nan zòn sa menm. Oh, m konprann. Guy Wewe se yon moun ki gen madanm li, pitit li, ki respekte, ki gen fwaye. Pa pale m de moun k ap dòmi sou sofa, k ap pran pòz gran nèg yo epi se blofè, k ap pale moun mal. Rete. Gade, lakay mwen ye la, lakay mwen ye la wi. Non, yo di m ou gen kay wi. Yo di m ou gen 6, ou chaje apatman, ou gen 6 apatman. Mwen travay pou sa. Se pa detwi m detwi moun, se pa pale m al pale moun mal. Pou m ap fè pawòl sou moun sou rezo sosyo pou m ap blaze moun. Dayè, m pa vle w pale m de moun konsa paske m pa ret sou moun konsa. Bon, bon, pason. Kèt mesye. M di w sa tou, epi li t ap, Bondye t ap pini m tou. Pou m ta kòmsi jodi an paske m pa nan djakout, epi pou m ap peye moun pou bòykote djakout. Djakout, ekip pa t ap ka pase tou. Ok, paske se la, e la a pou defann tèt ou. Ou a 2000, ou a 2500 moun k ap gade w la, Shabba. M pral di w bòl, sa w fè se li w wè, ok. Wi jodi an m pa nan djakout ankò, mwen fè wout mwen, paske m pa t ka, gen de nèg anndan djakout m pa t ka deal avè, men e pa tout nèg djakout m te gen pwoblèm ansanm avè yo. Sa vle di, djakout, sa m ye an, se djakout ki fè m sa m ye an. Mwen kontribye pou djakout sa l ye an tou, se 50 50 li ye. 50 50. Jodi an m pa nan djakout ankò, mwen al fè ekip, why? Pou m t ap rele jounalis pou m di m ap ba w kòb sa pou bòykote djakout. Ou panse ekip t ap pase? Menm si m ta fè pi bèl. Menm si m ta fè pi bèl mizik ki genyen sou latè, mizik lan pa t ap pase. Wi, men, w ap fè mal, w ap fè mechanste, w p ap pase. M konprann. Men Shabba. Ou wè lè w pa fè l, kisa w vin fè? Ou vin fè kòmsi e se menm jan avèk, ou wè nèg kòmsi k ap detwi moun sou Facebook lan, li pa lòt bagay. Tan l pase, li fin granmoun. Sa w di m la? Tande sa m ap di w la. Tande sa m ap di w la. Depi w wè tan nèg la pase nan jenès li, li pa t regle anyen. Li vin granmoun, li vin rayi tout moun. Tout moun ki fè efò k posede yon bagay, li rayi w. Li di w se tèl kote w te fè l, li di w e nan dwòg ou te fè l, se vòlè w te vòlè oubyen ou te fè si w te fè dat pou w fè l paske li menm li pa genyen l. Li vin jalou, li vin kòmsi, li vin tounen yon lyon, li vin tounen yon tig. Shabba, e gwo deklarasyon, e gwo deklarasyon w ap fè la wi Shabba, kot Bekàn nan? Shabba, e gwo deklarasyon w ap fè la wi Shabba. Sa w di m la? Non se sa wi, sa m di w lan se sa l ye wi. Ok. Ou wè depi se moun k ap detwi moun ki fè efò, ki travay pou l kote l ye epi l pa ka respekte sa, e ou mèt konnen. Ok. Se paske l pa regle anyen. Ok. E ki laj asosye a? 49 an? W ap gen 50 an. Ou pa regle anyen. Pou laj ou, kisa w fè deja? Bay fanm blòf. Kounye a fanm yo pa bay kòb yo ankò. E pwoblèm nan sa ye. Bay fanm blòf. Di yo si yo dat pou vòlè kòb fanm yo, fanm yo pa egare ankò. Al chache, al travay. Si w ap voye yon mesaj bay asosye sa, ki mesaj li t ap ye? Si w pa site non l. Mesaj, mesaj. Ki mesaj ou t ap voye bay misye? Ou di kè w pa nwa, ou di kè w pa nwa, ou di kè w pa nwa. Voye yon mesaj pou misye, kè w pa nwa. Sispann blofe moun. Sispann kisa? Sispann blofe moun. Sispann blofe moun. Se yon blofè ki pa gen anyen l ap regle. Ki pa gen anyen l ap regle. Bon, yon nèg pou m di w, se yon nèg ou ka gen kouraj pou w ap bay, pou w ap pran kòb nan men yon nèg pou w al kouche pitit ou. Kisa w p ap fè? Sa w di m la? Pou yon nèg pran kòb nan men yon lòt nèg pou kouche pitit li, kisa l p ap fè? Talè, ou vle di m, Laplanta pran kòb nan men lòt nèg pou kouche pitit li? Ah, Shabba, e gwo deklarasyon w fè la, Shabba, Shabba, Shabba. M pa lonmen non moun non, papa. Non, Shabba, ou di m Laplanta pran kòb nan men nèg pou kouche pitit li? Gade koze, mezanmi. Sa w di m la, Shabba? M pa lonmen non moun, papa. M pa lonmen non moun, frè m. Gade koze. Shabba, e gwo deklarasyon w ap fè la wi, Shabba. Epa lè bagay yo tap pale sou Facebook epa e te pwòp pitit asosye an li te mete tout bagay sou Facebook epa mwen ki te metel non epa mwen ki vin dil non. Oh! Shabba! Ok Shabba e kè bon wè bon wè sa resi twòp pou mwen. Bon m pran bekàn nan m ale papa. Wè Shabba wè la ou pral a pye bekàn nan mwen ki pral avèl papa. Kote kote vye bekàn nan? Madanm banm pase madanm gen zen madanm banm pase madanm. Ok Shabba kounya ann fon lòt bagay èske w sou sa Shabba nou pral fon lòt bagay la on bagay se pa tout animatè ki fèl ansanm avèw men nou pral fon lòt mouvman la nou pral fè cho. Nou pral ouvè ling nan la Shabba pou fanatik Shabba yo.